Nou an dirèk la devan komisarya Gonayiv la. Jan n ap gade la, se konsa pèp la andyable. Polisye nou yo ap tonbe anba kout zam bandi. E nou mande tout responsab peyi a pou yo pran tout dispozisyon pou yo fè sa pli ke posib selon de pèp la pou yo bay pèp la sekirite. E nou genyen yon sitwayen la ki ta vle pase 2 mo, si se Wadly Miton. Wadly Miton, pale non, kòman w konprann sitiyasyon sa k ap evolye devan komisarya la? Bon, pa gen salitasyon espesyalman avèk popilasyon an, men sa k pase a, li on ti jan, li atake moral pèp la, atake moral polisye yo pli presizeman. M panse, mwen menm m se yon polisye de fòmasyon, men ki pa an fonksyon, donk sa touche m. E antanke yon ansyen 22 zyèm, donk m panse operasyon chache bandi ta dwe kòmanse avèk popilasyon e lapolis dè ojodwi menm. Jodi a menm wi. Jodi a menm. Pèp la devwe sou sa la. Operasyon chache bandi. Paske polisye yo se frè nou, e m sot di w sa deja, m se yon ansyen 22 zyèm, m se yon polisye de fòmasyon men ki pa an fonksyon. E sa a nou estime ke se yon absid. Ou ka konprann ke gen yon operasyon lapolis te fè anba a, yo debake, yo pran yon seri gwoup bandi pou kidnapin. Èske w panse operasyon chache bandi sa a, èske w panse operasyon chache bandi sa a ap ka bay yon solisyon a peyi a la nan moman an la? Operasyon chache bandi popilasyon an chache bandi. Kadè te fè li nan Savyen wi, Odma te tonbe wi, Sòl jou, eksetera m pa konnen. Donk an prensip, li enpòtan pou m di nou, operasyon chaje bandi a, nou ka fè l de la menm manyè sa te fèt nan Savyen. E popilasyon an mobilize, yo prè, e m panse ke kèlkeswa polisye ki anndan prizon an la, yo sipoze libere. Poukisa w lonmen non, poukisa w lonmen non Kadè a Sòl jou? Paske se yo ki t ap fè yon travay serye. Ok. Si w ta gen yon mesaj ke w ap voye bay polisye yo e popilasyon an, kisa l t ap ye? Popilasyon an pa gen mesaj posib. Operasyon chache bandi, kèlkeswa kote li a. E polisye yo, se kenbe moral la, pèmèt moral la bobo fiks malgre m konnen moral yo atake. Mwen menm mwen di w antanke yon polisye de fòmasyon, men ki pa an fonksyon de la 22 èm pwomosyon, sa a li touche m, donk m prè a tou pri. Ok. Operasyon chache bandi. Operasyon chache bandi. Paske se bandi yo k ap fè popilasyon an kriye, se bandi yo k ap fè polisye yo kriye. Ou ka konprann nan yon peyi serye, bandi a gen zam ke lapolis, lapolis gen anba gwo zam sou li, epi bandi a gen yon seri zam, gwo zam a etikèt. Èske se pa yon plan de lentènasyonal e de poutchis entènasyonal yo e de nèg politisyen de movèz pwal yo ki pèmèt sektè prive, ki pèmèt ke polisye yo ap viktim? Ebyen jodi a fòk gen yon repons pwopòsyonèl ki bay an plen de 21èm syèk.